Hello hello, sa ka fèt tout moun, kòman nou ye, èske nou anfòm? Jodi a la m vin avèk yon zen pou nou ki vrèman frèch e ki ap fè anpil pale sou tout rezo sosyo a. Byen avan m antre nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak nouvo ak ansyen abòne m yo, yon gwo bizou pou nou, mwen renmen nou anpil. Nou konnen meyè fason nou kapab ede m avanse se lè nou like, nou abòne, nou pataje l avèk yon zanmi nou, yon fanmi nou ki potko abòne, epi nou mande l pou l peze klòch notifikasyon an pou chak lè m lage yon videyo pou n pa rate l. Ban m montre nou trè fasil kòman ou kapab abòne ak chanèl Meli Melo TV a. Videyo jodi a pa twò long, gade videyo a jiska lafen. Nou konnen te gen yon pwogram ki t ap fèt an Repiblik Dominikèn, kote te gen anpil djaz ki t al jwe. Ebyen nan sware T-Vice t ap jwe a, Shabba te deside monte stage lan pou l t al fè yon ti animasyon pandan li t ap mande kote madan Shabba epi piblik la te reponn madan Shabba al humm. Humm. Nou gentan konnen sa m ap di a, mwen pa bezwen rive lwen. Ebyen, pandan Shabba t ap desann pou l te al chita nan plas li, nou konnen moun sa yo se VIP yo ye, ebyen, madan Shabba te deside voye yon bagay nan vizaj Shabba, kote li te tonbe nan zye l, epi nèg la te rale chenn ki te nan kou Shabba, epi li bay Shabba yon kout pren nan vizaj li. Ebyen, se konsa zen an ta pral pran chè, ebyen, yo te mete nèg sa nan prizon. Huiiy! Bagay yo vrèman anpil nan moman la nan men Jeff. Ebyen, yo mete li nan prizon an Repiblik Dominikèn, ebyen li te deside al pale a Shabba pou Shabba te kapab retire plent sa sou do l paske bagay la vrèman grav. Daprè sa n ap aprann sou tout rezo sosyo yo, li pwobab pou li pran 3 zan prizon paske dosye ki sou do l la se yon dosye kriminèl, lè yo fin arete l la, yo jwenn chèn nan nan pòch li. Humm. Nou menm k ap gade videyo sa, vin di m kisa nou panse de sa k ap pase la, se pa ti bagay ki piti, lè yo akize yon moun de vòl, epi tou ankò ou bat yon moun ki pa t menm gen pwoblèm avè w, ki pa t leve men sou ou, ebyen bagay la vrèman di nan moman pou Jeff. Nou genyen Claudia ki deside rele Shabba pou l pale ak Shabba, pou l di Shabba achte biyè pou li pou li tounen kote li te ye a paske nèg la nan prizon li pa gen kòb nan men l. Èske nou wè kòman bagay la lèd pou manzè kounya la? Ebyen, jan m ap di nou an la, nou konnen zen yo tèlman anpil, tèlman anpil, m ap ba nou yo bout pa bout. Kite m antre nan dezyèm zen pou jodi a. Nou genyen Westerlie, ki, pou moun ki pa konn Westerlie, Westerlie se demwazèl ki konn ap anmègde Fednaelle sou tout rezo sosyo a, k ap anmègde l maten, midi e swa l nan kò Fednaelle la. Ebyen se de li mwen vin pale nou kote li poste ti linèt kòm manadjè l. M oblije ri, m pa konn manadjè, m pa konn sa Westerlie ye, si son atis, bon mwen m pa konnen, sof ke m konnen li gen yon show, m pa konnen manadjè kisa li ye. Ebyen Westerlie ta pral poste li jodi a pou l te di twòp pale anpil, men nouvo manadjè li. Ebyen banm kite nou wè kòman Westerlie te fè pòs la e kòman fanatik yo te reyaji pandan pòs la te fin fèt la sou IG. Sa se pòs Westerlie te fè a kote li te di men manadjè m ok guys love you Ti Lunèt officiel mèsi pou tout sipò ou bay Westerlie show ebyen Ti Lunèt te di se te yon plezi pou nou te genyen w avèk nou nan Take over First Thank you so much. Ebyen se konsa Ti Lunèt te reponn Westerlie aprè pòs li a, ebyen fanatik yo te tonbe di betiz, yo te kòmanse pale lèd, nou konnen Fedlame sa yo pa nan rans a moun, ebyen yo te tou pwofite di Westerlie, Fednaelle fin ba l vizibilite, ebyen kounya l ap mache pran rès Fednaelle. Nou konnen kòman Fedlame a ye, lè yo pran pou yo di w betiz, y ap lave w. Ebyen se konsa fanatik yo te monte, yo degize madanm nan byen degize pou sa l fè a. Epi, daprè mwen menm, m pa kwè se vre sa Westerlie di a, se jis pou l ka fè yo pale anpil ki koz li poste ti linèt. Ebyen sa se kèk kòmantè moun yo te fè pandan yo t ap joure Westerlie a. Mwen pa bezwen li li yo pou nou, nou wè yo, m ap li sèlman 2 ladann, genyen ki gen betiz ladann, mwen p ap li yo. Gen youn ki di konsa, ou genlè panse chans Fedna se nan nèg yo li ye. W ap mache pran tout nèg pou wè si wa leve watè a. Ebyen se konsa gen youn ki te di, li genlè konnen se nan neve nèg Fednaelle jwenn chans sa, si se pou sa l ap mache. leve tout nèg ki genyen nan peyi a, yo p ap janm leve l atè a. Nou konnen fanatik sa yo pa nan rans a moun. Epi gen youn ki te di, mal sesi sela sa, sa depi se ak moun li konn fed fwote li bezwen antre anba vant yo. Sa se yon lòt moun ki te di sa. Gen youn ki te di, w ap still di se ak nèg moun sèlman fwote, w ap still this that. L ap toujou, w ap di l pa bon, ou toujou la. Ebyen se konsa moun yo te deside joure Westerlie, paske Westerlie trè foulay, sa l ap fè a pa gen yon ti pa de verite ladan l, ebyen moun yo te deside lave l paske li te fè pòs sa. Pou m kontinye nan videyo a, nou konnen depi lè Fednaelle fin ale a, nou te wè entèvyou Fednaelle te fè ansanm avèk Guy Wewe a, wow, se a felisite, se a felisite Fednaelle. Non sèlman Fednaelle byen pale, Fednaelle montre w li pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk pèsòn, li ta swete pou tout moun ki te konbat ansanm avè l yo, ki pa zanmi l ankò, ki pa nan antouraj li, ebyen li swete yo ta dwe rive menm jan avè l. Fednaelle montre nou li gen yon kè ki pur, paske m pa wè kòman Fednaelle pral rayi yon moun nan jan l pale. Ebyen aprè live sa Fednaelle te fè a, manman pitit mare vant, gen anpil moun se te vèvenn y ap bwè paske gen anpil JS, lè m di JS mwen vle pale nou de fanatik Jenny Queen and Strong ki kite gwoup sa ki deside antre nan lame a, se konsa fanatik yo te mande pou yo ba yo vaksen covid pou yo pa vin kontamine Fedlame a anvan yo antre. Ebyen m p ap ba nou manti, bagay la vrèman ap fè ti pale anpil sou tout rezo yo. Ebyen nou konnen fanatik Fednaelle yo, yo ransè, yo renmen pale, ebyen se konsa y ap fè pòs pa yo pou yo di bay moun yo vaksen anvan yo antre nan lame a, epi tou pa fin fè yo konfyans twòp. Ebyen se konsa jodi a m te pote bèl ti videyo sa pou nou. Pa bliye si w te renmen ti videyo sa like, pataje, epi abòne si w pa t ko fè sa. Bisous à tous ou sou chanèl Meli Melo TV. À la prochaine!